Nou konnen sa legliz la gen nan plan l, espesyalman mwen menm e m kwè tout komite k ansanm avè l la. Alò, moun ki te chwazi l la te ba l 6 mwa. Moun nan te di si 6 mwa l fè bon travay, y ap vote ankò. Men aprè 6 mwa, kote n ap voye l si l pa ta bon? A vle di, kisa nou vle fè? M vle fè yon travay pou frè Bertony, paske li bezwen l. E m swete pou chak moun ki la a ede m priye pou frè Bertony. E m toujou di nou sa se yon nèg mwen renmen anpil. Mwen renmen l e m swete Lespri de Dye rete sou li. Pou frè Berthony pa resevwa yon tach sèlman pou dirije yon gwoup pou 6 mwa, men se pou frè Berthony resevwa yon tach ke Dye te gen pou li lontan. Èske nou ka tande sa m di? Se sa k fè ke nou gen yon travay nou dwe fè pou frè Berthony nan yon ti tan ki trè kout, epi sa n te gen pou n ba li a, pou n ba li l nan jan Sentespri a vle l. Paske Dye ba nou otorite, e nou di devan Leta ayisyen, nou gen otorite pou n fè sa ki nan volonte Bondye. Alò, m swete w frè Berthony, priye anpil, men pa prese. E pafwa ou konn kouri w al chache yon bagay, epi e pa li Dye t ap ba ou. Pridan. Paske Dye pa janm manje kouraj nou. Paske l di, kiltivatè ki travay di a, se li menm an premye ki pral resevwa pa l nan rekòt la. Mwen menm, nou sonje rèv pa mwen, mwen toujou di mesye kote m yo, mwen vle chak moman pou grad nou ap monte. Bondye beni nou wi. Ou pa ka rete predikatè tout tan. Ou pa ka rete prezidan dòm tout tan. Fòk ou monte pi wo. Alò m swete pou nou kapab chita e nou di avèk tout lidè nou yo k ap desèvi, nou gen yon travay pou nou fè, epi lè nou fin fè travay sa a nan yon ti tan trè kout, epi pou nou fè sa nou gen pou nou fè pou legliz la rekonèt li isiba. Ou te ka òdone yon lòt kote, men pou legliz la, legliz la dwe rekonèt ou kòm yon moun k ap rann legliz la sèvis o non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye dirije nou. Mèsi. Nou pral fè yon lekti avan nou prezante mesye yo, epi n ap mande madanm yo kapab di èske mesye sa yo nan karaktè yo lakay la, èske yo ka dirije dòm nan? Èske yo ba nou manje? Èske yo ba nou lajan? Èske yo ba nou kou? E tout sa yo ladan l wi. Èske yo pa konn ap peze nou lè n ap dòmi lannuit? Èske yo pa konn ba nou gwo kout pwen? Depi yo konn fè bagay sa yo, annik kanpe di mari m pa kapab m fini. Epi depi l bat ou lè l rive lakay la rele m. M ap annik pa debake avèk 2 kamyon lapolis, m al mete l nan prizon pou tout vi l. Paske se sa m vin fè isi. Paske pou yon moun dirije moun isi a la fò l gen karaktè. Èske nou ka tande? Fò fwaye l ap mache byen. Menm ke li pa manke lajan, men fò l gen lanmou lakay li. Èske nou ka tande sa m di la? E sa fè m mande yon moun ki kite yon moun pran chaj ou konnen li pa kapab, pastè Xavier pa responsab. Ou konnen l pa ka se pou di non. Pastè pa m, mari m manke fè sèvis lakay la. Li poko kapab tann ane k ap vini. Si l prepare l ma rele l. Ke Bondye beni w, ke Bondye dirije w, ke Bondye pran swen w. Ann avanse. Avan mesye yo pase, n ap mande pastè Bertho Petit Frè kapab kanpe pou fè premye lekti sa a pou nou, ki se nan Egzòd chapit 18, le vèsè 13. prese. Sa vle di menm ke nou ta prese, pastè, li di sa, nou pa gen lanmou. Mèsi. Egzòd chapit 18, vèsè 13 a 21. Pran Bib ou, Bib ou pou gade, pou lè w ap vini, pou ka konnen ki kote w ap vini. Pran Bib yo pou mwen, silvouplè. Predikatè yo pran Bib yo. Pawòl Bondye li nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nan demen, Moyiz te chita pou rann jijman sou tout bagay ki te pase nan mitan pèp la. Depi maten, depi maten jouk rive aswè, moun t ap pase devan Moyiz. Lè Jetwo, bòpè Moyiz la, wè kalite travay di sa Moyiz t ap fè pou kò l, pou pèp la, li di l konsa, Kisa w ap fè konsa ak pèp la? Poukisa, poukisa, poukisa w ap fè konsa ak pèp la? Poukisa pou pèp la kanpe devan ou depi maten jouk aswè, epi se ou menm ki chita la pou kont ou ap rann jijman? Moyiz reponn bòpè l konsa, Se sa pou m fè, paske pèp la vin kote m pou yo ka konnen sa Bondye vle yo fè, sa Bondye vle yo fè nan tout sikonstans. Lè yo gen kont, yo vin jwenn mwen, mwen regle sa pou yo. Mwen fè yo konnen volonte Bondye ak sa Bondye mande yo pou yo fè. Vèsè 17. Bòpè Moyiz la di l konsa, Jan w ap fè l la a pa bon. W ap fin kraze kouraj ou ansanm ak kouraj pèp la ki la avè w, paske chaj la twòp pou ou. Ou pa ka pote l pou kont ou. Bon, koute sa m ap di w. Se yon konsèy m ap ba ou pou Bondye ka ede w. Se ou menm ki va prezante pou pèp la devan Bondye. W ap mete tout pwoblèm yo devan Bondye. W a montre yo lòd Bondye, Senyè a, bay ansanm ak sa li mande yo pou yo fè. W a fè yo konnen jan pou yo viv ak sa yo dwe fè. Men, w a chwazi nan mitan pèp la kèk moun ki kapab, moun ki gen krentif pou Bondye. Fòk se moun ou ka konte sou li, sou yo, moun ki pap kite lajan pran nanm yo. Èske n ap koute? N ap koute? Èske n ap tande? Ki moun te mande pou yo chwazi? Ann ale. W ap mete yo chèf pou dirije pèp la. W ap mete yo chèf pou dirije pèp la. Chèf sou 1000 moun. Chèf sou konbyen moun? Pa mache, pa mache, pa mache. Èske n ap koute pèp la? Se isi pou nou gade wi. Chèf pou dirije. 1000 moun. Hein? Chèf sou 100 moun. Chèf sou 100. Ale. Chèf sou 50 moun. Chèf sou 50 moun. Ak chèf sou 10 moun. Chèf sou 10 moun. Moun sa yo va toujou la. Tande wi, moun sa yo va fè kisa? Hein? Pou sèvi jij pou pèp la. Pou sèvi jij pou pèp la. Vle di lè sèvis yo fè w la. Tande wi. Ou pa ka lidè pou di kwa sèvis ap fèt, w al chita lakay ou, menm yon apèl ou pa bay. Èske w ka konn sa k te pase la? Èske w konn sa k te diskite? Èske w konn si te gen moun ki te gen pwoblèm? L al chita lakay ou, bon lidè kanpe di w, m te gen yon apèl pou m resevwa la, y ap fè m pa vin legliz. Yon apèl li te gen pou l resevwa. Depi w lidè fòk ou anndan asanble a, nan tout sa k ap fèt, nan reyinyon. Kèlkeswa aktivite a, fò w prezan. Paske se pou sa yo te chwazi w. Ann ale. Lè y a gen gwo zafè, y a pote yo devan ou. Tande wi! Lè va gen gwo zafè, y a rele m. Se pou sa m chwazi w. Yon bagay pase pa ka pase nan gwoup ou a tou senp pou kite se mwen k rele moun nan pou ou. Se lè l pran lari. Alò mesye m tou di nou sa. Aveye a frè nou a poko fè nou pase devan an wi. Pou m tou di nou pou nou si nou santi nou pap ka fè l konsa tou chita. Chita nou di m poko kapab paske m poko ap gen tan pou li. Yon gwoup pa ka gen yon komite k ap dirije l pou gen bagay se nan lari a pou n tande. E kounya la lè ou fin tande l nan lari a, mwen menm m vle rele l pou fè m konnen ou poko jije l, kote w te ye? Èske nèg la ap koute sa m ap di la? Depi w pa ka fè l konsa, chita. Ann ale kanmarad. Men lòt ti zafè, y a regle sa yo menm. Tande wi. Konsa. Ti bagay yo di pou nou regle a wi. Ti bagay ki pa gen gwo bagay ladan l wi. M pa bezwen site yo non. Se bagay lejè yo ba ou pran pastè legliz. Legliz la gon chèf. Ou pa ka komite pou bagay gen ka sanksyon pou annik ba moun yon sanksyon se pastè pa siyen. Se yon dezòd li ye. Pa ka gen plizyè legliz anndan yon legliz. Men ka gen plizyè gwoup anndan yon legliz. Nou tande sa m di wi? Alò nou mande tout gwoup ki t ap fonksyone konsa yo, m mande nou depi jodi a pou nou korije tèt nou, se pa nou k te met tèt nou. Te gen yon moun ki te plase nou pou nou travay avè l. Yon moun pa ka bat mari l lakay li w ale w jije l, epi w li kite l vin pran lasentsèn, kite l chante nan gwoup paske l chante soprano byen, l chante tenò byen, li fè bas byen. Anben l ap ba w yon bas baka. Mwen menm ki wè m kanpe la, se konsa m te konn dirije gwoup mwen. Se sa k fè w wè m rive kanpe la. Bon, mwen menm, menm ke pastè pa t vle sanksyone w, m ap fè l sanksyone w. Paske depi gwoup mwen an pral kanpe chante, m fè w kanpe la pou sale gwoup la, ata gwoup la al chita. Fò w korije, yon moun ta fè w pran wòch chak jou pou Jezi, fò w korije wi. Sa vle di kounye a nou pa vle ekip k ap vin la kòm ti sousou. Sa vle di zanmitay, poutèt moun ap achte manje pot lakay li, ba l bwè, ba l ti kola, ba l ti pen, sa vle di rele l anlè a, pase ti bagay nan bouch li. Manje manje w, men mete prensip. Paske manje se pou Bondye li ye. Epi depi l vle pale pou manje a, rape manje a nan men l, manje manje w, ba l sanksyon l bezwen an. Paske se manje la w pou gen fòs pou w ka ba l disiplin. Mwen si m ta konnen moun ki pa ta vle wè nou yo Pastè Bèto, chak jou nou fè yo pot manje ba nou, nou fin manje manje a, epi gade nou fè ap mache la li la, fè tout wonn la li la, ap rele Jezi sove nou. Alò nou bezwen dèzòm karaktè, dèzòm de kouraj pou travay nan ministè a. E sa fè nou mande mesye yo, avan nou kanpe mesye, kote nou chita, ranje zafè nou, nou konn pastè nou zanmi nou se vre, men pa zanmi nou bò laverite. Ann ale. Ya 1, paske. Paske. Konsa, chaj la va pi lejè pou ou, Waw! Paske y a ede w pote l. Ou wè, jou nou regle bagay yo byen nan gwoup yo, se pa de kontan n ap kontan wè pastè nou an. M pa konn wè kenbe pafwa m pa ka vin la a non, m oblije vini. Men jou nou regle zafè nou byen, tèt mwen ap poze. Paske m ap konnen chak sèvis yo dirije pa yon moun, se sèlman m konnen m ap tann rapò a pa mwa. Paske depi w ban m rapò de mwa yo, epi mwen menm, mwen menm m ap santi m byen. Epi m ap santi, paske m pral di w, gen de pafwa, ou konn, ou menm ankò ou konn tiye papa w, ou pa wè sa. Paske depi w manke bay paran w swen, paran w gen pou l, w ap pèdi l. Èske legliz la tande sa m di la? Sa vle di ki swen m bezwen ban mwen? M bezwen pou sa yo ba w jere la yo pou jere yo byen. Epi mwen menm lè m kanpe pou m ka felisite travay ou fè. Èske legliz la tande m? Ann ale. Vèsè 23. Si ou fè sa, Si ou fè sa, Bondye va dirije ou. Bondye va dirije ou. W a kapab fè travay ou. Epi tou, pèp la va tounen lakay li ak kè poze. Waw! Moyiz koute konsèy bòpè l la vre, li fè tout sa Jetwo te di l fè yo. Moyiz pa pran konsèy yo wi. Moun ki pa vle bay konsèy, moun k ap dirije moun ki pa vle tande konsèy. Nou tande wi. Bòpè l wi. Misye te ka pran pòz gwo wa li. Se li mwen menm Bondye rele. Se avè m Bondye te pale. M pa gen anyen m ap vin tande nan ou. Men èske konsèy bòpè a pa t bon? Pèp la, èske konsèy la pa t bon? Men poukisa yo pa vle pran konsèy jodi a? Poukisa w dirije yon gwoup pou kò w yon ane, ou pa janm envite pastè a yon jou vin patisipe avè w? Ou pa janm bay pastè a yon jou? Ak ou nouri pèp la. Ou pa janm bay pastè a yon sèvis. Mwen m panse chak mwa m ta dwe gon sèvis lakay mwen pa yon gwoup. Paske lè m tande moun yo di nou pa bezwen lapriyè. Si w di pastè a pa bezwen lapriyè, kay pa gen pastè pa bezwen lapriyè, ou pa konn kay ki bezwen priyè. Paske mwen menm ti nèg sa wè kanpe la a, e menm anndan tanp la wi, pa gon moun ki ka janm te tande pastè Joel ap priye pou m priye pou tèt mwen. Menm kote a menm ap rakle atè. M pa gen sa pou m fè pou mwen. Men ou menm ou dwe m sa. Paske mwen menm mwen priye pou ou. Si m ap priye pou ou, ou menm ou dwe priye pou mwen. Èske legliz la tande sa m di la? E m di l ankò, pastè Lèzmi. Menm ke m ta kite madanm mwen malad lakay la, yo pase pikwa la, m pa vle priye pou madanm mwen. Paske m santi se yon wont li ye, se yon pleonasm m ap fè. Alò m mande nou pou gwoup yo pran responsablite yo. M ta di yon pawòl wi. Men, m pa vle fè defisi semèn nan. Èske w fè ti jan? Li gen pawòl nan sèvis la demen swa non. Mezanmi, li ka konsote non. Monchè, men sa m gen pou m di sè Richa. Yo konn tande m di sè Richa chak mwa, se pa sèlman lapriyè. Nou dwe pote manje pou mwen tou. Nou dwe pote swen pou mwen. M pa vle pou nou retire sa ladann, paske nou ap fè bagay ipokrit. Paske legliz yo toujou di yo pa dwe pastè yo, pastè yo dwe w. Non, papa w dwe w, men w dwe papa w. M pa vle pou moun ap al di la, m konnen madanm mwen li se yon moun toujou tonbe kalalou, sa w wè la, l pa joure mè pou kaka la pa di mande pèp la manje. Wi pèp la dwe manje menm. Pèp la dwe manje pou sa k genyen yo pou ka bay moun ki pa kapab. M pa gen yon legliz ki dirije pa 7 gwoup pou chak mwa e mwen achte yon sak diri. E depi w kite m ap achte sak diri a chak mwa, ou menm w pap janm gen diri lakay ou. Paske m ta vle pote ba ou sa m genyen ou kite l peye kay. Ou kite se li k peye lekòl pou timoun yo. Ou kite ni moun fou, ni moun drèt nèt ap kraze sa m gen. Ebyen, gen bagay ou pap gen. M konn gen kote m konn rive. M rive nan baryè a pou m frape. M sispèk yo jis lòt bò m tounen m al fè wout mwen wi. M al avèk kè m dispoze. Men lè m rive m santi m pap ka al fè sa m pral fè a. Lè m gade m wè yo pa wè m m ale. Men si w te regle zafè w byen, chak komite gwoup yo te gen yon randevou yo te trase, ou t ap wè gen bagay ki t ap pi lejè pami nou. Gon lòt bagay m pral di ankò Pastè Bèlè. Gon bagay mwen isi a e mwen ap tann ki pou di l. Lè m pral di nou, gade valè moun nou ye la. Yo ban m kay pou 600 mil peso, nou fè m pèdi l. Men kounya, yo prèske moute l pase endis la ou konnen. Kite m di w yon bagay, toutotan ou pa ede m achte kay, se toutotan ou p ap gen kay ou menm. Jou ou tande m di w kay sa a m ladan l lan m fin peye l, w ap wè se konsa w ap gade w ap wè tout moun ladan l ap gen kay. Èske nou tande sa m di? Sa yo pa sou kont mwen, yo sou kont komite gwoup yo. Se sou kont nou yo ye. Depi nou pa ka regle bagay sa yo, nou pa ka la. Se pou sa yo rele nou vin travay la. Se pou lè m ap panse kote m pral peye kay la, se pou m tande yon gwoup gentan pote 2 mwa kay li. Se konsa l ye. Epi mwen menm, ou peye 2 mwa kay pou mwen, mwen m peye 10 mwa kay pou lòt moun. Epi w t ap santi. Mwen peye plis la, m pi lejè pase w. Paske m gade sou sa w fè k fè kè m kontan. Epi ban m pouse kounye a la, mwen menm pou m travay pou pèp la. Gen bagay ou gen dwa wè m pa fè, ou gen dwa di se pastè isit, pastè lòt bò. Ou pa wè pòch li la plen, m pa vin plen pòch. Paske si m te vin plen pòch, se pa la m t ap vin chita. Men se sa ou panse m te ka fè yo, se paske m pa kapab. Alò m mande nou pou nou reflechi. Alò m fè kè nou sote pou nèg pa kanpe. Ann ale. Moyiz chwazi nan mitan pèp Izrayèl la. Moyiz chwazi nan mitan pèp Izrayèl la. Kèk nèg ki kapab pou yo di pèp la. Kisa l di pèp la? Hello? Kèk nèg di sa nou pèp la? Èske nou ka pran zonbi met devan nou an? Èske nou ka pran chicha met devan nou an? On nèg ki pè, èske nou ka pran nèg ki met chita devan nou an? On nèg ki pap bay ofrann, ki pap bay ladim, li pa ka vin dirije nou non. Alò kounye a pèp la men sa m ap di nou. Depi moun ap dirije nou kounye a la, chak mwa mande l kote l peye ladim tou. Epi pou ka konnen èske l ap fè yon bon travay pou ou. Èske l ap mennen w nan wout dwat. Paske tout moun chich la fò chich. Tout moun ki, gade, depi w wè moun nan gen yon espri pòv lakay li, se konsa l ap fè w pòv. Depi w wè moun nan tout jounen, nèt li pòv espirityèlman, ekonomikman, sosyalman, ou wè l egare, l ap fè w yon moun egare tou. E sa fè pa vote tout moun. Pa chwazi bay bilten w avèk yon moun ki ap vin fè w zonbifye. Moun nan pa gen prezans Bondye, li pa ka lapriyè avèk yon moun, li pa ka fè anyen nan dezòd. Yon moun ki nan dezòd, l ap fè w yon lidè dezòd. Èske legliz la tande m? Mwen m di nou sa. Mwen di si nou vle nou mèt kite m la a wi. Kite m la a. Al vwale. Mande kiyès ki pastè ki lage lase sa a. Desann Ayiti, mande kiyès ki pastè Duvalier Rasien. Mwen nan li kanpe nenpòt kote. Sèlman li di, sèlman di pastè Duvalier Rasien pou mwen. Wè si tout moun pa di w papa sa a, papa sa a, se yon papa tout bon. Ou menm ou pa konnen si papa tout bon. Men m di w sa, kanpe rive sou fwontyè a. Annik kanpe sou fwontyè a, li di pastè Duvalier Rasien. W ap tande konbyen moun k ap mande si w rekonèt. Ann ale, kamarad. Li mete yo chèf sou 1000. Li mete yo chèf sou 1000. Chèf sou 100. Chèf sou 100. Chèf sou 50 moun. Chèf sou 50 moun. Ak chèf sou 10 moun. Chèf sou 10 moun. Yo te toujou la pou rann jistis pou pèp la. Èske nou tande poukisa nou la? Se pa pou n al met divizyon lakay moun yo. Se pa pou n al kraze komès yo. Lè li met yon ti komès la, l ap vann, l ap vann ti dous li, ou vini ou met dous tou, epi ou met dlo. Si l ap vann, si l ap fè pate, jan nou di l Ayiti a, ou pa ka vin met pate tou menm. Mete ji. Èske legliz la tande m? Se pou sa, ou pa ka lidè pou fè yon moun pa ka vin legliz pou tèt ou menm. L ap vann chosèt, li gentan gen yon grenn kliyan, ou pase a chosèt ou, w ap ofri kliyan an tou. Al nan lòt zòn. Yo te toujou la pou rann jistis pou pèp la. Pou rann jistis pou pèp la. Yo te pote gwo zafè yo devan Moyiz. Waw, yo te pote gwo zafè yo devan Moyiz. Men ti ka piti yo. Ti ka piti yo. Yo te regle sa yo yo menm. Tande wi! Ti ka piti yo, se moun grangou wi. Regle yo. Ti bagay ki pa t gentan mare kout pwen wi. Ka gon ti malantant. Epi youn nan moun yo yo fè w konfyans. Yo rele w. Epi si e mari a oubyen madanm nan, li di w sèvitè Bondye m nan, m santi advèsè a te anndan mwen. M pa t konprann si sa te yon peche, jan m te pale avèk mari m nan. Epi l desann li mande mari a padon. Oubyen l desann li mande madanm nan padon. Epi l di m p ap fè sa ankò. Paske m pa t konnen si te yon peche. Men depi l gentan ba l kou, fò w tradui l devan konsèy. Paske l p ap ka fin ba l kou pou l vin pran lasentsèn la pou l vin chante. Avèk tout bagay sa. Fò l al prije pou mwa. Pou l mande Bondye gras paske yo pa t ba l fi pou l bay fi. Yo pa t ba l gason pou l met men nan kòlèt. Yo pa t ba w yon gason pou joure manman l. Yo pa t ba w yon gason pou joure move ras. Gason pa konn move ras, paske gason soti nan Bondye. E tout fi k ap joure mesye yo move ras, ou gen pwoblèm. Alò, Pastè Bertho, m pa konn poukisa e la m fè non. Pa gen yon gason k move ras. Depi w joure yon gason move ras, ou joure Bondye. Paske gason soti nan Bondye. Alò, m konseye nou pou lè mesye yo ap vin kanpe la, pou nou konnen nou pa gen lòt Bondye. Se Bondye nou ye sa. Men yo, se pou nou respekte yo epi ankouraje yo nan travay Kris la. Ann ale koute yo. Apre sa, Apre sa, Moyiz kite bò pèl la. Moyiz kite bòpè l la. Pati. Pati. Epi Jetwo tounen nan peyi l. Li tounen al lakay li kote l te soti a. Èske l pa ranpli misyon l? Li pa bay konsèy la? Èske Moyiz pa bay konsèy la bon? Anben, se pou sa tou wi. Ou pa tande kòman sèvant la te kanpe la maten an te pale? Dye ba nou bagay pou li di, li di l, benediksyon pou moun ki obeyi l, ki tande l. Chak moun Dye voye pale a pèp la, Dye voye w kòm yon manm konsèy. Èske legliz la tande m? Premye bagay ou bezwen fè lè w ap tande moun nan, èske sa l ap di a pa bon? Bondye beni w wi. Kijan w asepte l? M ap fè yon ti rale paske pastè Bertho pa t la. Men m toujou tande kèk ti pale. De sèvant nou, madam Onèl, ki te fè yon ti pale jou reyinyon lè manm lan. Sa moun nan di a li pa bon non. Paske lè yon moun pale devan w, premye bagay ou bezwen fè, se kwè nan ki entansyon l pale epi ki enterè k gen nan sa l di a. Èske legliz la tande sa m di a? Ba li non. Èske legliz la tande? Paske yon moun ki gen vizyon pou mache dwat, ki pwoblèm pou w gen avèk yon moun konsa? Se sèlman sa l di a, èske pa gen enterè ladan l? Paske m pa kwè gen yon moun la ki pa resevwa Sentespri pou konnen l pa gen yon moun parèt nan pòt la pou lè li pran de moun nan met deyò. E sèl mwen ki dwa fè sa wi. Ou pa di m bagay la fè sa? E sèl mwen menm wi. Paske m pa ka panse yo la m di w pa fè cheve w avèk jan w konnen yo nou di a mwen m gen bagay m pa ka di, mwen m ka di tiyon. Ay gen yon bann mo n ap repete la devan timoun yo ki pa bon. M di l li, m di l li. Li fè espre l mete. Pou yon nèg met pèmanan nan tèt li, l ap pran lasentèn. E m di w, ou pare l, ou pare l, ou mete l nan gwoup, ou fè ansèyman pou li, li pa vle. Gen bagay ou ka fè. Depi l gen matirite, paske gen moun se rizib yo vin rizib levanjil. Gen bagay ou ka fè. Bondye beni nou wi. E kounya m wè legliz tounen bagay flannè. Men tout mesye Jezi te rele yo, sa nou wè l fè? Li fòme nèg yo, li prepare yo, epi l ba yo kondisyon levanjil la. E kounya ou tande levanjil san kondisyon. Defwa m bay yon ti vektè, nou tande tout moun nèt fache, tout moun nèt vle brize, o levanjil sa mezanmi, levanjil sa bon lekòl. Si levanjil, si legliz pa lekòl mesye, kote gen lekòl? Pou yon moun, yon lidè wi, li kanpe di wi legliz sa se yon lekòl. Alò yo ka met prensip sou li lekòl la, se legliz la pa ka met prensip sou li. Se sa sè Imena te vle di wi. Li di, si yo pa vle abiye tèt yo, li menm l ap kanpe nan pòt la l ap voye yo ale. Pa gen anyen non. Ki dwa Imena pou l ta voye moun ale? Poukisa w fè sa l poze m kesyon? Bon, si mwen menm li fin pale, m pa revandike dèyè l. Poukisa w al revandike avè l ou menm? Poukisa w pa vin kote pou te mande l sa l te di a, kijan m wè l, kòman m konprann li? Se menm jan ou wè madam Richesse sot mande maten an. Èske se jodi a dyab voye di sa? Kouman ou ka fè anndan yon legliz w ap tande kòl moun, w ap pale, pale, pale nan zòrèy moun, fè moun pa janm tande, ou fè moun ale san beni. Li pa ka fè l nan Temwen Jewova. Li pa ka fè l nan Advantis, li pa ka fè l nan legliz katolik women nan ti Babilòn nan. E sèl pwotestan, depi moun nan ou ba l fè yon lekti, li pa respekte moun ankò. Lòt bagay m pral di avèk mesye yo, nou pa ka plase yon moun nan gwoup nou ansanm mwen menm. Se nou m te mete. Nou ka gen yon moun ki prepare, nou wè l kapab pou nou plase l fò nou rele l. Nou tande sa m di nou? Ou ka pwograme yon sèvis. Men depi ou ta vle pou legliz la itilize l, ou pral pwograme lakay mwen. W ap rele sèvis lakay mwen an, epi w ap ba l dirije, w ap ba l preche, w ap ba l fè prezantasyon, epi kounye a la, lè m wè kapasite l mwen menm, m ap vin kote sekretè jeneral la, m ap di l men moun sa yo ba nou. Pran non jis pou legliz la wè l, paske l ka itil legliz la. Èske legliz la tande sa m di la? Lòt bagay ankò, nou mande avèk frè Berthony, pran kontwòl gwoup la. Pran kontwòl gwoup la. Depi yon moun vin nan gwoup la, avan ou remèt pwen la oubyen ou remèt premye don nan kaye lekòl di dimanch la, fò l ba ou tout bagay ki te soti lakay li. Premyeman, kilè l te konvèti, kilè l batize, e kote kat batèm li. Kat batèm. Ou tande sa m di w? Ak tout ekip ou. Depi w pa ka fè l konsa, sou 6 mwa ou prale, ou prale bannann. E m ap mete w nan mitan lari a pou pèp la, konsa w sonje nèg la te di. Silvouplè. Kèlkeswa l te pastè, kèlkeswa l te evanjelis, li te apot, li te pwofèt, depi l vin afilye avè nou kounye a la, se pou l ba ou kat kote l te plonje nan nou. Ou tande sa m di w? Kat, pastè Bèto, kote li te plonje nan dlo. Jou l te plonje a. Kote kat batèm? E nou mande l pou gwoup dòm nan, nou mande l pou gwoup dam nan, nou mande l pou lajenès. Nou mande kèlkeswa moun ki gen fanmi w k ap deplase, depi l ap antre la pou vin afilye avè l la, anvan l deplase, di pastè l ba l kat batèm. E pou sa nou wè, yon pakèt kat batèm m sere yo, m pa remèt yo pou yo chire yo, pou yo lage yo nan men timoun. Depi w bezwen nan li vin kote m annik ba ou l ale kote w prale a. Men pandan w la a m kenbe l pou ou. Paske kote m gen yo ale w ap gate. Alò pou si nou ka wè gen moun nou wè m pa lage yo nan men. Èske nou tande sa m di la? Nou konprann sa m di a? Paske m vle levanjil la fè la plis karaktè. Paske pran nèg alèz ki nan bank lan frè Richler, yo mande l tout papye l, epi yo mande l yon lèt kote l ap travay. Poukisa se sèl legliz? Sèl legliz ki konsa. Alò mesye otorite m yo, mwen m kontan pou m resevwa nou nan kò a. Men m swete pou travay n ap fè pou 6 mwa nou an, pou l moute nou pi wo. E aprè 6 mwa sa a, m gen rèv pou nou. Men, fòk travay la. Paske nou pa, sa k te konn pase yo, nou p ap asepte yo la. Jamè, jamè. M p ap asepte. E nou mande pou tout gwoup yo nèt, repliye yo, epi travay nan yon lòt vizyon, nan yon lòt dimansyon. Èske nou tande sa m di? Èske nou tande sa m di? Mèsi. Ou ka di sa m di yo pa bon, men ou pa ka di sa Sentespri di yo pa bon. E m mande pou otorite m yo, Pastè Bertho Petit Frè, Pastè Fedner Adley, e komite an jeneral, mesye, m mande nou, pran karaktè nou ede n sove legliz la. Paske m santi nou gon chaj n ap pote. Twòp bagay fofile nan mitan pèp la. E lòt bagay m pral di nou mesye, depi yon lidè nan gwoup nou yo pa vin nan etid, pa mete l sou pwogram legliz la. Fò l vin tande l. Li ka pi fò pase m men fò l vin tande l. Depi l pa ka vin tande m la, lè m ap fè etid la, li pa ka nan okenn aktivite nan tanp lan, espesyalman avèk sekretè jeneral la. Se pou gen P nan kat li a, se pou gen P nan kaye ou gen w ap gade non moun w ap enskri gade. E koneksyon avèk komite wout la. M mande l, silvouplè. Paske mesye, si lame fè travay li byen, se pa legliz ki pou an dezòd. Paske legliz se pou Kris. Legliz pa ka an dezòd. Kèlkeswa m te beni, m te santi m beni. E m pa konn konbyen moun ki te beni. E m te regrete lòske pastè m yo pa t la, te gen ti difikilte. Men kote nou ye a, m kwè benediksyon sa te swiv nou. Paske yè swa m te santi m beni nan dezyèm mwa lane. E m swete lespri sa a pou l kontinye fè wout a legliz sa. Men m mare nou ansanm. Alò, sa k fè m pale konsa, se pou nou ka repran plas nou. Retounen avèk menm lanmou an. Pou Bondye lè l bezwen nou pou l jwenn nou, pou l ka travay avè nou. Paske pèp la nesesite pawòl. Èske legliz la tande? M swete Bondye anbrase w, ke l kondwi w. M kwè aswè a n ap tounen.